Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an jedi 12 desanm 2024, avan yè ki te madi 10 desanm 2024 lan, nou rive reyalize dezyèm vòl nou de èpòt Kap Ayisyen pou vini Campinas nan lakou São Paulo, Brezil. Vòl la rive yè ki te 11 lan. Bon jodi an n ap remèsye avèk tout moun ki te nan vòl sa ansanm avèk nou. Majorite ladan yo deja avèk fanmi yo depi yè, genyen ki ap rive jodi an, genyen ki ankò nan bis tou, depandaman de kote yo prale paske pa bliye Brezil lan vrèman gran. Mèsi avèk ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi e ki te achte biyè w nan NTC Viagens pou vòl sa. E mèsi tou avèk patenè nou yo ki toujou ap travay de konsè pou ke nou kapab rive reyalize vòl sa yo depi anviwon 4 an ke reyalite vòl chatè ant Ayiti e Brezil rive posib. Pwochen operasyon nou yo, èske y ap toujou Okap? Mwen pa twò kwè, prensipalman paske èpòt Pòtoprens lan, èpòt Mayi Gate, li retounen operasyonèl ankò pou vòl komèsyal. Donk pwochen vòl ke n ap genyen nan mwa desanm lan, genyen fòt pwobabilite pou ke li fèt pito nan èpòt Pòtoprens olye de èpòt Kap Ayisyen. Nou ap repase mesaj bay tout moun ki deja achte yo e ki ap nan pwochen vòl yo. Ou menm ki ta vle deja garanti plas pa w pou mwa janvye an, pa bliye w kapab kontakte NTC Viagens nan plis 55 11 99 238 69 22. Plis 55 11 99 238 69 22, si w gen viza Brezil nan men w oubyen rezidans Brezil nan men w ki valid pou kapab deja garanti plas pa w pou vòl mwa janvye yo. Mèsi anpil, nou pa jwenn Asa Mazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.